Yo pral di w ke salon diplomatik Sena ayisyen yo mete matyè fekal ladan l. Nou konnen kijan yo konsidere nou an Repiblik Dominikèn. Nou konprann sa sa vle di? Sa vle di kreye kondisyon pou nou pi pòv. Youn nan rezon ki fè moun pòv, se lè w gen movèz repitasyon. Ou gen movèz repitasyon, sa vle di yo p ap ba w djòb, yo p ap prete w. Yo p ap fè afè avèk ou. Ki fè lè w gen yon peyi, se lòbèy sa yo w ap ofri, ou di sitwayen nan peyi a, ranje kò nou pou nou mouri grangou. Ou di timoun yo, pa pèdi tan nou, nou se kandida pou simtyè, n ap mouri d'une manière ou d'une autre. Swa n mouri mò vyolans, swa n mouri mò grangou. Se pa sa ki ideyal Desalin, anpil moun di y ap defann nan, se pa sa misyon yon moun k ap fè politik ki la pou travay pou le bien-être collectif, men pa pou dezespwa, pa pou anpeche timoun al lekòl. M ap ensiste ankò, m pa antre nan fon kesyon si gen matyè a konfwontasyon politik, a divèjans politik. Wi genyen! Men la m prale sou konpòteman yo. Konpòteman yo inakseptab. E se nan kou m ta di w nou pa gen enspirasyon ankò. Se nan kou m ta di w nou pa gen agiman ankò. Jisteman, m te pral mande w. Nou tonbe kote k pi ba. Ki agiman, ki enspirasyon ou ka fè prèv fas, la, j'essaie de mettre dans la peau des sénateurs de l'opposition pour essayer de les comprendre. Ki agiman ou ka avanse, ki pozisyon autre que pozisyon sa jodi an ke senatè yo menm yo ka adopte fas a yon majorite ki tètu? Bon, lalwa se lalwa. Sètadi règ jwèt la, se règ jwèt la. E si y ap mete seleksyon nasyonal ayisyèn nan anfas Lajantin, ou pa ka di Ajanten yo, Messi gen konbyen balon dò, pa fè Ayiti sa, pa mete l jwe. Messi se yon Ajanten, nou menm nou genyen Nazon nou, se pou chak moun pran ekip yo. Mentnan, sa w rele majorite tèti a, petèt gen de pwoblèm politik, mwen dakò gen pwoblèm politik. Deja, m pa menm kwè se yon pwoblèm majorite minorite. E pou ki rezon? M konn tande seyans yo, se 4 senatè k kraze l. Gen 29 moun nan kò a. Li enposib, menm inakseptab pou 4 moun ta kapab mete 25 moun an echèk. Gen yon malèz. Dènyèman m tande youn nan senatè kontestatè yo, le sénateur Latortue, ki t ape pale de dosye koripsyon, premye minis la ta ka ladan l, premye minis an kou la, an kou de nominasyon an, oubyen an kou de ratifikasyon, fò m rele l konsa, paske m pa renmen kesyon premye minis nome a, m pa wè lojik li. Sepandan, li di sa plizyè fwa, e l pa di l san rezon, ke se yon kòlèg majorite a k pase l dosye a. Lè l di se yon kòlèg majorite a k pase l dosye a, sa ta vle di gen malèz nan majorite a tou. Majorite a, oubyen kèk moun ladan l, omwen konplezan a sa sèten moun nan minorite a ap fè. Men de tout fason, ke w te rele l majorite ou minorite, lansanm fòme le Sénat de la République d'Haïti, youn nan pli ansyèn enstitisyon peyi a, nou pa gen dwa fè l sa pou de pwoblèm politik, pou de pwoblèm konjonktirèl ke nou kapab jwenn lòt jan pou nou rezoud. Nou aprann, Evans Paul, ke pandan ke genyen tansyon sa yo o nivo di parleman, genyen difikilte sa yo o Sena de la Repiblik pou anterine e pou majorite a sinon ta anterine deklarasyon de politik jeneral de Fritz William Michel, menm majorite sa l ta prepare l pou si ta gon nouvèl echèk seyans lan jodi an, pou ta pran yon rezolisyon e done blansen, sinon feu vert a prezidan de la Repiblik lan pou enstale le gouvèneman. Si n ta rive la, ki t ap, ou t ap etone, ou t ap kontan, ou t ap gen yon jijman sevè? Nou di eta de dwa. Eta de dwa vle di l chita sou lalwa. Lalwa, se son lè pwosedi. E ou envite m vin nan emisyon, emisyon an gen yon fòma, gen yon lè pou m rive, gen sijè nan aktyalite a nou pral debat, gen yon jan pou n abiye, gen de mo pou n itilize. Alò, e m pa kwè ke menm si gen difikilte, e ke egzekitif la kapab tonbe dan lilegalite. Dan lilegalite, gen pwosedi ki di ki jan pou moun premye minis. faudrait-il que pwosedi yo respekte. Mwen menm se ma position e m eksprime li ni an prive ni an piblik de la menm manyè. Paske nou bezwen yon Leta ki respekte tèt li pou fè lòt moun respekte l. Pa yon Leta k ap fè kole pyese politik. Pa yon Leta brigandaj politik. Ke brigandaj politik la soti bò kote opozisyon oubyen bò kote gouvènman, se pa sa k ap fè peyi a vanse. Sa ap kraze imaj peyi a. Ke majorite a mete majorite sou li pou l jwenn rezilta l bezwen an. Ke minorite a fè deba, mentnan nou pa pral fè konbinezon piske si gen yon majorite poukisa l oblije fè yon konbinezon pou enstale yon premye minis? Majorite a pral eksprime l dans le cadre d'une séance formelle jan konstitisyon an mande l. Lè sa a ou pa pral gen yon premye minis o rabè, nou pa bezwen sa, nou bezwen yon peyi k ap fonksyone suivant les normes, suivant sa konstitisyon ki la a mande, menm si li gen feblès li. Non, men l'espoir de tenir séance normalement est perdu, monsieur le Premier ministre. Ebyen, la c'est un problème. La c'est un problème. La c'est un problème d'État, c'est un problème de société, c'est un problème de défaillance institutionnelle, e se yon gwo tèt chaje. Mwen menm mwen panse ke gen yon kote nou pral rive fò nou mande sa n ap fè la a. Fò n ap fè la a kòm pèp e sa n ap fè la a kòm elit. Alò nan peyi Dayiti lè yo di elit yo vle montre se moun ki gen kòb oubyen moun po klè. Sa vle di moun ki nan avangad sosyete a. Moun kanmenm ki nan sena yo k ap ofri spektak sa a, yo fè pati de elit peyi a, elit politik pou n ap gade yo men lòt moun nan sosyete a pa ka fèmen bouch yo tou. Paske nou tout konsène. Lè w rive yon kote w ap pase, ebyen, ou se Ayisyen, ou se Ayisyen. M sonje an 1979, e m an plen konba contre la dictature duvalieriste, m ap travèse fwontyè entre les États-Unis et le Canada, lè ofisye imigrasyon an gade paspò mwen, li di, Ayisyen, tonton makout! Paske alepòk, imaj ki te sanble tout Ayisyen, se te Tonton Makout. Alò ke m te yon anti Tonton Makout. Men li pa make nan figi m. Ki fè lè w bay yon move imaj de yon peyi, li reyone sou tout moun. Sou tout Ayisyen. Alò, gen yon responsablite pou yon moun genyen lè w o kòmand, lè w se yon otorite. Ou pa ka sèlman gen yon atitid patizan, mesken. Epi se ti bagay pa w sèlman w ap gade. Fò w gade nan lit w ap mennen an, ki konsekans, ki efè negatif li ka genyen sou rès peyi a. Ou wè emisyon sa a, mwen te vle dedye li a Jacques Roumain. Poukisa Jacques Roumain? Se paske mwen viv sa k pase nan semèn sa a, epi gen anpil bagay ki fè m anpil lapenn. Premyèman, m ap rann omaj a moun ki mouri, ki tonbe. Genyen yon jenn gason, Vladimir Fédé, ki tonbe Kafou le 16 septanm. Gen yon lòt jenn gason, Robenson Marcelin, ki se yon bim nan PNH, ki mouri asasinen tou nan Kanaran. Epi genyen Pierre Richard Rigueur ki mouri 20 septanm. Nou pa bezwen gen lanmò. Nou pa bezwen gen pèsonn ki mouri. Men menm nan lanmò ki fèt de fason vyolant, ou wè l trete avèk une certaine discrimination. Kèlkeswa Ayisyen k mouri a, li pa gen dwa mouri sitou nan sikonstans de vyolans sa yo. Men ou santi ke lè s on moun ki mouri, yo konsidere kòm yon manifestan, gon jan yo bay nouvèl la. Lè s on polisye, se kòmsi m ta di w li te gen dwa mouri. Ou konprann? E lè se yon militan ki mouri, enspeksyon jeneral rapidman pran dè dispozisyon. M kwè ke se nòmal, paske polis la, fòk li mache suivan lè nòm. Men, lè se yon polisye yo touye, ou pa santi gon swivi k fèt pou poze kesyon kiyès ki touye. Paske n ap tonbe nan yon kesyon la a, nan yon atitid ki ap menase fondman sosyete a, fonksyònman sosyete a. Gen yon atitid pou agrese polisye sistematikman, e polisye a li pa nan konfli a. Li se gadyen viv ansanm nan. Li vin la pou l ba w sekirite, pou anyen pa rive m, anyen pa rive w. Li pa gen pou l pran pati pou youn pou lòt, men li pa ka kanpe la pou l kite w ap touye yon lòt. Alò, ou menm pou l kite w ap bloke vwa piblik la. Paske lè w bloke lari a, Timoun ki pral lekòl, moun ki gen pou pati k ap pèdi avyon, moun ki pral lopital. Mwen menm m asiste yon doktè, yon gwo espesyalis ki te gen yon ka l ap trete. Ou konnen pandan yon semèn, se bisiklèt li pran pou l al nan travay li. Men, misye. W ap pale d'Ayiti la? An Ayiti! Semèn ki sot pase la. Doktè a li gen yon ka, fò l al lakay li, ebyen, li pran yon bisiklèt. Ou konn sa vle di monte bisiklèt nan Pòtoprens? Ebyen, sa se yon ka pami anpil lòt moun gen se pye yo, a pye yo pran. Gen de doktè oubyen enfimyè ki oblije dòmi 4, 5 jou paske yo pa gen rad pou yo chanje, yo pa ka al lakay yo, yo gen sousi pwoteje malad yo. Gen yon bann bagay k ap pase nan sosyete a. Mwen tande, pa egzanp, gen de sendika ki anonse pral gen grèv nan tout lopital piblik yo. M pa tande senatè de la Repiblik oubyen moun egzekitif la pale de sa. Men, fò n frennen grèv sa a. Frennen grèv la pa vle di al voye kout makak sou yo. Yo gen de revandikasyon. Fò ta gen yon komisyon, kote komisyon sante pa nan Sena, komisyon sante nan chanm depite. Al gade ki pwoblèm yo, pale avèk minis ki konsène, ou wè si n a satisfè revandikasyon moun yo, si n a gen yon akò avèk yo, jwenn yon kalandriye sou sa yo mande pou fèt, yo sa pa ka fèt toutswit. Olye pou n al kite peyi a pou yon grèv de sante ki pral kòz yon pakèt moun mouri, deja gen moun k ap mouri, lopital yo deja p ap mache, yo pa ekipe, vwa pou yo tout al fè yon grèv, ou wè konsekans. Men, mwen wè yon politik manfouben. Se kòmsi yo bay nouvèl la, sa pa regade pèsonn. Men se konsekans sou peyi a, sou pèp ayisyen an. Alò, ke l se moun ki nan opozisyon, ke l se moun ki nan pouvwa, ki sektè yo di y ap defann? Pèp ayisyen an. Alò, mwen menm, mwen di m dedye emisyon an a Jacques Roumain, se paske le 20 septanm ki sot pase a, gen yon bann evènman ki pase. Gen evènman ki pase ann Ayiti, gen evènman ki pase aletranje. 20 septanm, se anivèsè de nesans de Dessalines. Dessalines. Bon, m pa ka konprann, chak lè y ap selebre yon fè istorik, nou fè l nan konfwontasyon, nan lòbèy. Se te yon moman de refleksyon pou nan lekòl, pou yo t ap di timoun yo ki moun ki te Dessalines nan, nan ki kondisyon l te fèt, kouman l te evolye, ki sa l te rive fèt. Mwen. Men se dè de kote, Mesye Paul, dè de kote, du kote de l'exécutif, nou pa tande anyen, okenn mobilizasyon, du kote de lopozisyon, te gon manifestasyon pwograme. M pa antre de pran pati, m pa antre de pran pati, m ap gade sosyete a. Se pèt de memwa total. Decheyans, l'anniversaire de Dessalines, mande pi fò timoun ki gen mwens ke 15 an kiyès ki Dessalines nan, pou wè si y ap menm ka di w sa li ye. Ou konprann? Paske se ta yon moman pou mete pwojektè sou pèsonalite sa k rele Jean Jacques Dessalines, alò ke gen yon prezidan etranje, Maduro, ki voye yon tweet pou raple nou, se te, dayè, fò n salye Baïna Bello, e ki nan Fondasyon Félicité Bonheur, ki chak ane toujou selebre nesans Dessalines, menm jan chak ane li selebre nesans Henri Christophe, Epi m wè ane sa vrèman yo vle bay nesans Dessalines nan olye de la mort de Dessalines yon enpòtans nan sosyete a, malerezman l ap fèt dans la confrontation, ce n'est pas normal. Men au-delà de cette réflexion sur l'anniversaire de Dessalines, jou sa gon bann evenman k pase nan peyi a. Gon inondasyon k fèt nan Tigwav, moun mouri, jiskaprezan gon bann moun ki pa gen manje pou yo manje. Gen inondasyon ki fèt nan Gantye. Men gon evènman k pase Jeremi, mwen trè pe de medya pale de sa. N ap pale de rechofman klimatik, paske jou 20 septanm nan, yo fè yon grèv mondyal. Lajenès, dans les grands pays pour la plupart, pran lari. E tout inivèsite, tout lekòl lage yo pou yo pran lari, manifeste pou atire atansyon gwo peyi yo sou pwoblèm klimatik la. Aprè nou gade sa pa regade nou, men pandan n ap di sa pa regade nou an, klima ap manje nou. Efè k ap pase nan Tigwav, k ap pase Gantye a, se klima a, sa pa regade pèsonn. Sa k pase Jeremi, gon afè de peche zangi. Zangi a, se yon pwason ki viv alafwa nan dlo e nan lanmè e nan bouchi. Kounye a, se yon biznis ki trè mache ann Ayiti depi kèlke tan. Ebyen, lanmè monte le 19, li pran enpe moun l ale avèk li. E bon, ou konnen. De moun ki t ap peche. Ki t ap peche pami moun k ap peche. Sa pase Jeremi. Le landmen, menm bagay la pase ankò. Men, sa pa fè, se pa anyen. Se pa anyen paske gon politik manfouben. Dayè, peche zangi a, li rapòte anpil kòb. Gen anpil aziyatik ki vin eksplwate li, gen jan pou konsève l, fò w ba l oksijèn, fò, paske lè yo pran ti zangi a, yo pral elve li, epi yo pral vann li, sitou sou mache azyatik la, se gwo, gwo, gwo kòb ki ladan l. Se yon opòtinite, men an menm tan, fò l regle. Se sa m rele politik manfouben an. Li gen konsekans sou ekoloji. Vwala ke li gen konsekans sou lavi moun. Pèsonn pa konn konbyen moun ki mouri nan ensidan sa ki pase Jeremi. Men, anpil, anpil, gen anpil moun ki nan peyi a, tankou etranje yo ye wi. Se de gwo evènman. Nan anbouchi yo kote y ap peche zangi nan sezon pou yo fè li, ebyen, tanbou ap bat, manje ap kuit, batay ap fèt tou. Kounye a, nan moun ki disparèt, gen moun k ap di w se movè sò, yon mayo voye sou yo. Gen moun yo di m ki pa menm ede lòt moun sove, paske se yon konkiran an mwens. Nou rive nan decheyans, lè m pale de decheyans sosyal, se a tou lè nivo. Alò, lè gen tout evènman sa yo ki pase le 20 septanm ki sot pase a, Desalin, epi sèt grand mach mondyal contre le réchauffement, les effets négatifs du climat, et dangereux du climat, nou menm Ayisyen ki sou wout siklòn, ki tout ap viktim de derègleman klimatik la, ki travèse pa fay sismik, ki viktim de sa deja, epi se kòmsi sa pa.